Hola hola, se Keke! Byenvini nan Debrief Fouti Fanm. Bon, Ayiti sot jwe premye match li nan Gold Cup 2023 a. Li bat ekip Qatar lan 2 a 1. Se t on match ki te trè bon, trè ekselan. La, si n ap gade m byen, nou ka wè anpil fatig paske m t ap chofe ekip lan. Anpil, anpil, anpil enèji ki sot depanse la. E premye bagay ki vin nan tèt mwen aprè match sa, se ke m trè fyè de jwè yo. M trè fyè de Grenadye yo ki montre anpil karaktè nan match sa. Paske match sa se t on match pyèj, Qatar te mennen sou nou trè to nan match la. Enben, nou wè lidèchip jwè nou yo, nou wè karaktè jwè nou yo, nou wè anvi jwè nou yo, anvi ke yo te genyen pou yo te genyen match sa. Yo pa bese tèt, yo kontinye jwe foutbòl, yo gen talan, yo kontinye pase balon, atake ekip Qatar la, jiskaske yo jwenn brèch la, jiskaske yo make premye gòl la, e menm nan fen match la, yo kontinye pouse pou yo make dezyèm gòl la pou yo rive bat match sa. Lidèchip sa pase atravè de jwè tankou kapitèn nou, Ricardo Adé. Debi de match, petèt eksitasyon, petèt nèvozite, debi chanpyona a, te manke kominikasyon ant li menm ak gadyen an, gon aksyon li te mal jere l avèk nan gòl la, lè ti jan koupab avèk gadyen an. Men aprè sa, lè l antre nan match, ekselan defansè, ekselan jwè, ekselan lidè. M trè satisfè de match Ricardo Adé a. Lidèchip, karaktè ki pase atravè de jwè tankou Duckens Nazon, ki pa tranble sou penalite l lan. De jwè ki etone m tankou Calfred Cete, tankou Garvin Metoussala. Jwè sa yo ki se pa de titilè nan osen seleksyon ekip nasyonal la, yo jwenn chans yo jodi a. Quel match de 2 jwè sa yo, Metoussala ki gen tout duel li yo, Calfred Cete, bon bal o pye, teknikman pafè, elegan, long bal, pas kout, slalòm. Bon, anpil, anpil emosyon la nan moman paske debrief lan la m ap pale avèk kè m vrèman. M trè satisfè de match Grenadye yo. Tout bagay pa t pafè, gen kèk bagay ki pou amelyore, men an jeneral trè bon match de Grenadye nou yo. M ap pran tan tou pou m salye coach nou ki fè de chwa odasye, de chwa fò, ki de bon chwa, tankou Garvin Metoussala, ki pa titilè osen seleksyon nasyonal la. Si m pa manti, se katriyèm match li. Dabitid, se Jimmy Ben Alexis ki jwe avèk Ricardo Adé. Enben, li fè pè Ricardo Adé Metoussala jodi a, ki te ekselan, bal o pye, nan sòti de bal yo, trè kalm, trè solid, kout tèt li yo, entèvansyon li yo, antisipasyon, trè bon jwè, trè bon match de sa part, bon chwa de coach la. Lòt bon chwa ki te yon sipriz pou mwen, se titilarizasyon Calfred Cete. Bon, m pa ka dekri jwè sa, m pa ka dekri sansasyon jwè sa fè m viv jodi a. Tout sa l touche transfòme an lò jodi a. Long bal, pas kout, slalòm, tout sa se te fè jodi a bon. M vrèman renmen jwè sa, m vrèman renmen chwa sa de coach lan. Li fè m dekouvri yon jwè jodi a. Lòt chwa fò se Fafa Picault ki te jwe adwat nan plas Carnegie Antoine ki gen kèk tan l enstale sou kote dwa seleksyon nasyonal la. Enben coach la pou mwen, m wè l fè pase yon mesaj nan efektif seleksyon nasyonal la pou l di w ke pou w jwe, fò w swe, fò w lite, fò w kouri, fò w founi efò, fò w anvi jwe pou w jwe nan ekip ayisyèn sa. E se yon mesaj ki pase atravè de jwè tankou Leverton Pierre, tankou Steven Saba ki fè yon trè movèz antre jodi a, tankou Carnegie Antoine lè l monte ki vin a enèji ki te manke nou an, ki rive fè diferans lan, tankou Jairo Stephano Jean, ou wè gon anvi, ou wè gon raj pou nèg yo pwouve yo, pou yo jwe, pou yo titilè, pou yo patisipe nan epope sa ke nou pral fè nan Gold Cup sa. Bon, m satisfè de match nou an, men m vle ankò plis. Paske m vle ankò plis paske seleksyon an, jwè yo ka bay ankò plis. Tout bagay pa t pafè. Premye nòt mwen se antam de match nou. La, nou fè yon movèz antam de match, nou pran yon gòl byen rapid fas a ekip Qatar la. Ti erè de konsantrasyon ki vin avèk nèvozite, avèk eksitasyon. La fas a Qatar, nou rive fè remontada a, nou rive poze n, nou rive retounen nan match, men gen de ekip ki p ap ban n chans sa. Diskou coach la se pral pwochen match la, dè antam de match la, kalm, jan n te kalm o kou de match la, poze, paske nou konn foutbòl nou, nou konnen n ka jwe foutbòl nou, jwe foutbòl nou e konsantre. Paske depi w pa konsantre nan foutbòl la, w ap fè dè zerè, kòm sòti gadyen nou an ki bay gòl la, ki te mete n nan kouri nan premyè peryòd la. Aprè konsantrasyon, se on leje, kijan m te ka eksplike sa? Ekip la bese fizikman o kou dezyèm peryòd la, fen match la. Ou te wè ekip la te gen difikilte pou l pouse pou viktwa la. yon bès fizik, ou wè de jwè ki te fatige, Carl-Fred Cété te trè fatige, nan fen match la li rate kèlke pas. Nan jou, nou gen jou pou n prepare match Meksik la, e la nou sipoze fè yon preparasyon fizik pou andirans pou ekip la pa bese jan l bese a. E twazyèm bagay m wè k pa t vrèman pafè, sa se pou coach la, ki fè yon trè bon match li menm taktik jodi a avèk chwa li yo, men sèl bagay m ap repwoche l se le fèt ke kanmenm 91 èm minit de jeu coach, ou pa ka e lè sa w ap fè chanjman yo. M pa gen pwoblèm a chanjman yo, chanjman yo se te trè bon chanjman, trè bon chwa, ou fè chwa ki evidan an, apa Saba ki monte. Bon, nou p ap pale de Saba paske la m trè kontan si m al pran pale de Saba, li p ap bon pou mwen pèsonèlman. Wi, jan m t ap di an, pwoblèm nan se timing chanjman an. Yo bay 9 minit de tan adisyonèl, ou pa ka fè chanjman nan tan adisyonèl. Nòmalman ou fè chanjman nan tan adisyonèl, lè w ap mennen, ou vle kanpe tan an, ou vle kase ritm jwèt la, ou fè chanjman nan tan adisyonèl. Men la, 1 a 1, ekip la bezwen pouse, e pa ka lè sa w ap fè chanjman. Sitou ke, anplis de sa, w ap pran nan tan adisyonèl la. Bon, nou ta tout chans nou jodi a, tout bagay byen fini, mwen m satisfè, men m ap tann ankò plis paske m konnen seleksyon nasyonal la ka bay ankò plis. Sa m ta renmen wè nan pwochen match nou fas a Meksik, se yon ekip ayisyèn pi solid, pi konpak anndan teren an. Paske nan match sa jodi a ke m wè a, nou pa vrèman fè blòk ba, men n pa vrèman fè pressing tou. Sa ki vin fè ke ekip Qatar la rive sou nou trè fasilman, de twa pas oubyen yon long bal oubyen yon drib, ekip Qatar la gentan rive aux abords de surface reparasyon nou an, sa ki te vrèman deranje m paske a chak atak ou gen lenpresyon ke yo ka pot danje. E sa pa fin twò bon pou seleksyon ayisyèn nan, paske li vin fè de jwè tankou Ricardo Adé, tankou Metoussala vin founi yon efò anplis. Sa vle di m ta renmen wè plis solidite avèk yon milye teren ki pi konpak. Èske l ap sakrifye youn nan jwè ofansif nou yo, ki ta pou mwen Derrick Etienne pou l met yon milye teren anplis k ap founi plis efò defansif, k ap fè plis kous defansif, k ap fèmen plis espas? Lè sa l ap pèdi nan kreyativite ofansiv li, men defansivman l ap bon pou ekip lan, l ap pot plis ekilib. Oubyen èske l ap kontinye avèk menm fòmasyon ofensif sa, men l ap adopte yon pressing pi konstan? Nan sans, ok, la n ap fè pressing nan, nou p ap ret nan entèval ant pressing e blòk ba, la nou si ke n ap fè pressing, n ap fòse advèsè lan a fot pou n atake l, pou n kontratake l. E dezyèm bagay m ta renmen wè nan seleksyon ayisyèn nan, se yon Nazon ki pi enplike nan jwèt la. E pa enplike nan sans mantalite non, nan mantalite Duckens Nazon te trè enplike, men nan jwèt la, bal o pye, pou l touche plis balon, e sitou dan laks. Paske pou mwen Nazon pa yon veritab elye, la l t ap jwe elye goch, li gen kèk tan pou seleksyon nasyonal la, l ap jwe elye goch akoz prezans Frandy Pierrot. Si kotch la te ka rive fon fason l asosye Nazon e Frandy Pierrot yon fason pou tou lè 2 ka evolye dan laks, pou Nazon ap touche majorite balon l yo nan aks teren an, l ka yon ti jan vè la goch, men plis aksyal. E pa kòmsi l ekate vrèman sou lèl la kote l pral nan drible, l pral nan fè diferans, bagay sa yo. M vle yon Nazon dan laks, kote l ka pot danje a, kote li ka deklanche yon frap, li ka fè yon drib, epi l fè yon frap pou l vrèman enpakte jwèt seleksyon nasyonal la. Aprè de sa yo, m gon mesaj pou Derrick Etienne. Derrick Etienne, mwen renmen w anpil antanke jwè de foutbòl. Pèp ayisyen renmen w anpil. Wè la m t ap gad match la avèk zanmi m, chak lè Derrick Etienne touche balon an, s on plezi pou m ap gad zanmi m yo k ap di, Kèt, on maestro k gen balon la, e poze so w. Tèlman yo si, tèlman yo kwè nan pye w. Mwen m ap swiv ou depi lontan, ou te toujou youn nan jwè prefere m. Pwoblèm ke m gen avè w Derrick Etienne, c'est le fait que ou pa desizif pou seleksyon nasyonal la. Tout moun wè lè w gen balon an ke w se yon trè bon jwè de foot, ke w trè teknik, men dènye jès yo, ou pa janm rive fè l. Jès ki sipoze enpakte jwèt la, ki sipoze desizif, ki sipoze ban n gòl la, ou pa fè l. Jodi a ou rate 3 okazyon ke m ka di klè pou yon jwè de kalite teknik ou de kalib ou. Nou te ka peye l. Si Carnegie pa t fè pèse a, si n pa t jwenn dènye okazyon sa, n te ka peye l. Dènyè pas la, m pa konnen, nòmalman se yon pas ou ta sipoze fè, men lefèt ke l ap gen yon enpak sou jwèt la, yon veritab enpak, e pa yon drib bay sa, yon veritab enpak, kote l ap pèmèt ou desizif, m pa konnen, e kòmsi ou gon pwoblèm a sa, sa se next step pou jwèt ou. Sa se evolisyon antanke jwè. wè ou evolye teknikman, nan entèlijans ou. M te gen yon ti pwoblèm avè w pou le fèt ke ou t ap jwe twò ba sou teren an. Jodi a, ou desann raman, raman m plis wè w ofansivman, ou fè kèlke diferans sou lèl, ou fè kèlke bon apèl de bal. Men, dènye jès sa ki sipoze ban n gòl la, li manke l. E se pral la pou pwogrese, pou vin jwè ke w sipoze ye pou seleksyon ayisyèn nan. Ou pa sipoze jis yon bon jwè pou seleksyon ayisyèn nan. Ou sipoze yon jwè enpòtan k ap lide n vè viktwa. E pou lide n vè viktwa, dènyè pas la, fò w ka rive fè l. Gòl la, fò w ka rive fè l. Frap anwoule Derrick Etienne. Libere m, Derrick Etienne, libere m! Ou sipoze libere m pi bonè. Bon, trè bon match. M p ap di trè, ok. Bon match de ta part aujourd'hui. Ou te ka ankò fè mye. Travay sou finisyon an, finisyon tir, finisyon pas. Pou match sa, mwen bay seleksyon an nòt de 7 sur 10. Bon match de la part de jwè nou yo. 7 sou 10 paske m te renmen reyaksyon yo aprè yo ankese gòl la. Anpil karaktè jan m te di l nan kòmansman debriefing mwen an. E anplis m te renmen prezans yo lan enpak fizik. M pa konn sa jwè Qatar yo manje men chak lè yon Ayisyen frape avè l, nèg la fè 1 minit, 2 minit atè. Bon, m pa konn si yo te fè l pou yo ralanti ritm jwèt la, men mwen pèsonèlman m te renmen l paske li montre m ke Ayisyen yo prezan lan enpak fizik. E lè m ap gad jwè ayisyen yo, lè m ap gad lè Alex Christian frape avè yo, diferans gabari an, la, pa serye m santi se yon gason ki frape nèg la. E avèk tou m te renmen jwèt nou a balon. Gen de faz de posesyon ke seleksyon ayisyèn nan rive fè, ou wè se yon ekip ki antrene, ou wè se de jwè k ap jwe an Ewòp, oubyen de jwè k ap jwe nan yon nivo ki siperyè, se de jwè ki bon bal o pye, ki bon teknikman. M te vrèman renmen sa, se te yon ekip ki te agreyab a voir jwe, a regarder. Bon match an jeneral de la part de seleksyon ayisyèn nan. Sa k te manke se, jan m te di l la nan kòmansman match la, konsantrasyon avèk on ti disiplin epi le fèt ke n te relache fizikman nan fen match la, avèk dèfwa, sitou avèk le fèt ke n t ap kouri dèyè skò, on ti enpasyans de la part de jwè ofansif nou yo, de milye de teren nou yo, ki te gon tandans lache balon an twò vit, oubyen fè on movèz pas, presipite aksyon an, epi dèfwa tou jwè lan panse l ka fè tout bagay pou kò l, jwè yo bezwen fè dè slalòm, drible tout nèg pou yo fè gòl la pou kò yo. Men nòmalman nan pwochen match la, pwoblèm sa yo ta sipoze rezoud, nou ta sipoze wè on seleksyon ayisyèn k ap monte an pwisans de match an match. M ap tann sa, pèp ayisyen ap tann sa, mwen m kwè nan yo, pèp ayisyen an kwè nan yo, n ap tann yo nan pwochen match la. Pwochen match nou se le 29 jiyè fas a Meksik, on trè bòn ekip ki sot bat Honduras 4-0 la. On ekip ki trè enpresyonant, bèl ekip foutbòl, anpil bon jwè, anpil kalite teknik, anpil pas, anpil entansite. E m ap tou pwofite bay seleksyon nasyonal la lòt mesaj mwen ki se m pa pè, m pa pè Meksik e nou menm tou nou pa sipoze pè Meksik. Coach, n ap fè ajisteman sou sa ki pa t twò mache jodi a. Men nou pa pral adapte n avèk okenn ekip. Paske m pa pè okenn ekip avèk kalite jwè ke m gen a dispozisyon m la. E s on match ke m ap ret tann. Meksiken yo pral sezi paske nou pral rive sou yo avèk on volim foutbòl. On bagay yo poko janm wè. Pito m pa pale, n ap tann 29. Randevou an fikse pou debrif la 30, paske nou konnen m sòti l on jou aprè match la. Hola hola, se te Keke. Tchaw tchaw. Talè, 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 n ap fon ti kanpe outro a pou m di ke gadyen yo pran responsabilite n. Yo, coach nou fè chwa pa rele Johnny Placide, gon rezon pou sa, paske pou mwen pèsonèlman, m wè chwa sa kòm le fèt ke on fè, se fen yon sik. L ap bay lòt jwè chans yo, sezi chans sa. Pran responsabilite n. Vin di m pouki w jalou, pouki w hate, pouki w ap act tankou yon snake, pouki w vle chèk mwen pandan se siksè ki anblèm mwen. M ap vin di n avèk san peril, on triomphe sans gloire, je pars du plus bas pour atteindre le sommet. Mizik mwen gen efè majik, abrakadabra rele m Harry Potter. Pa gen anfas mwen se son ti trapper. Chak lè m poze m rele sanpwen makè. Byen real pase Peter Parker.